Ma santé d'abord, pour une meilleure éducation sanitaire. Ma santé d'abord, pour une meilleure éducation sanitaire. Ma santé d'abord, pour une meilleure éducation sanitaire. Bonjou a nou tout, mwen di nou byenvini nan Ma Santé D'abord ki retounen lakay nou avèk yon nouvo ribrik ki se Èske w te konnen? Mwen se Doktè Lafortune e m ap la pou nou pale de yon tèm trè enpòtan jounen jodi a. Nan sosyete ayisyèn nou an, nou toujou gen tandans asosye yon seri de maladi ki byen syantifikman eksplike a pwoblèm fetich ke lese m di nou ke nou nan erè. E erè sa a, se menm yo menm ki pral fè ke nou pa swiv doktè, ou ke nou pa swiv konsèy doktè nou ban nou, ou ankò yo ka fè ke nou rive prezante kèk konplikasyon de yon maladi kèlkonk. Nouvo epizòd sa a ap kòmanse avèk yon maladi ki trè frekan nan milye nou, ki se filaryoz, sa yo rele elephantiasis lakay nou. Si w enterese konnen plis enfòmasyon sou filaryoz, mwen envite w rete gade ti videyo sa a, e mwen envite w tou pou like, pou pataje si jamè ou ta gen yon zanmi w oubyen yon konesans ou ki enterese konnen plis de maladi sa a. Filaryoz se yon maladi parazitè, twopikal e enfektye ki pwodui pa prezans yon seri de vè parazit ki, lè yo rantre nan òganism imen an, gen tandans lokalize yo nan veso lenfatik avèk nan gangliyon lenfatik. Filaryoz lan, li fè pati de yon sipè fanmi ki se Filarioidae, ki divize an plizyè jan. Men jan ki pwodui 90 pousan ka de filaryoz atravè lemond, se Wuchereria bancrofti, e se de li menm ke nou pral pale jodi a. Avan nou kòmanse nan tèm sa, li enpòtan pou m eksplike nou ke Wuchereria bancrofti an, li gen plizyè etap nan lavi l. Li gon etap adilt, li gon etap mikwofilè e li gon etap kote l s on lav enfektyez. Nan etap adilt lan, se lè sa a li gen tandans pou li devlope anndan veso lenfatik yo avèk anndan gangliyon lenfatik yo. Anndan veso lenfatik yo, lè yo se adilt, yo gen mal e femèl, e lè yo repwodui, yo bay sa ki rele mikwofilè yo, e mikwofilè yo yo menm, yo pral pase nan toran sangen an, se yo menm ki pral pase nan toran sangen an. Donk, lè yon moustik ki pa enfekte avèk filaryoz lan, li pike yon moun ki enfekte avèk filaryoz lan, kisa li enjere? Enben, li enjere sa ki rele mikwofilè yo. E lè mikwofilè sa a, li rantre anndan sistèm moustik lan, li sibi dè transfòmasyon anndan estoma l. E anndan estoma sa a, li vin chanje an lav. E donk, lav sa a, li vwayaje atravè misk torasik moustik lan, kote li pral ateri nan tèt avèk nan twonp moustik lan, epi se lè sa li pral yon lav enfektyez, prè a enfekte nenpòt moun ki sen ke moustik lan ta mòde, ta pike aprè, eskize mwen. Ki reyaksyon kò a fas a prezans ajan patojèn sa? Kò imen an, lè l detekte prezans yon ajan patojèn, li gen tandans pwodui sa nou rele enflamasyon. E enflamasyon sa, se nan lide pou li elimine ajan patojèn sa. Ann kalkile yon veso lenfatik ki plen vè, on gangliyon lenfatik ki plen vè. Donk, reyaksyon kò an, se pwodui yon enflamasyon ki pral karakterize an edèm, chalè, doulè, e sa yo, se yo menm ki pral dewoule e o deklanche tout siy avèk sentòm ki karakterize maladi sa. Ki siy avèk sentòm yon moun ka prezante lè ou gen filaryoz? Li enpòtan dabò pou nou konnen ke peryòd denkibasyon vè lan, donk peryòd enkibasyon. se tan ke moun ki egziste ant moman moun nan enfekte a avèk moman li kòmanse prezante siy avèk sentòm yo. Li de 3 a 12 mwa. Donk sa vle di, moun nan gen dwa pase 1 an ke li te enfekte e li pa janm prezante pyès sentòm. Li enpòtan tou pou n konnen ke kad klinik filaryoz lan, li ka etale l sou plizyè lane, jiska 15 ane. Donk, sentòm sa yo ke on moun ki enfekte pa filaryoz pral prezante, yo kapab divize pa etap. Nan yon premyè etap, jan nou di l lan, moun nan gen dwa asentomatik, donk li pa prezante anyen, paske li nan peryòd denkibasyon toujou, e gen dwa ti enflamasyon k ap fèt anndan l yo, yo pa ase fò pou l ta prezante doulè oubyen yon seri de bagay. Men answit, gen fòm egi maladi an, kote moun sa a, enflamasyon an kòmanse ogmante, ogmante entansite, e moun sa a li ka kòmanse gen lenfajit. Lenfajit lan se enflamasyon veso lenfatik yo, moun sa ka prezante fyèv, moun sa, ki se jeneralman yon seri de, se yon seri de siy avèk sentòm ki plizoumwen jeneral, fyèv, doulè, yo gen dwa gen doulè gangliyonè, sitou nan lenn nan, moun nan konn renmen prezante doulè gangliyonè sa ki karakteristik jan nou ka wè l la. E nan fòm kwonik maladi an, jeneralman se lè sa li konn pi fasil pou yon seri de medsen dyagnostike l jis avèk klinik lan. Donk nan fòm kwonik maladi an, nou konn wè prezans byen antandi siy ki plis tipik maladi an ki se pye delefan an. Donk kòman sa fè fèt? Drenaj manm enferyè, drenaj kò a, li reyalize pa sistèm lenfatik lan. Donk, yn fwa ke gen ke sistèm lenfatik lan, li prèske konplètman bouche avèk prezans vè sa yo, si yo pa trete, ok, vin gon yon sòt de mank de drenaj. Donk, sa vin fè ke tout manm enferyè yo, yo pa, pa gen drenaj ki fèt. Dikou, lenf lan, ki se likid de drenaj sistèm lenfatik lan, li retwouve l anprizone nan manm enferyè pasyan yo, ou ankò nan, pafwa nan skrotum pasyan yo, dans le cas de pasyan maskilen. Kijan yon moun ka dyagnostike filaryoz? Filaryoz lan ka dyagnostike apati de klinik lan, donk lè moun nan ou moun ki enfekte an li prezante tout ti karakteristik klinik sa yo ke nou sot pale an, ou ankò avèk yon fòm ki pi fasil e ki pèmèt nou detekte l pi bonè, ki se fòm tou ki pi frekan an, ki se prezans ou obsèvasyon de mikwofilè o mikwoskòp. Donk, si ou menm ou gen filaryoz, ou al kay doktè, y ap pran san w e yo pral obsève e se la ke yo pral wè mikwofilè yo nan mikwoskòp la. Aprè sa gen lòt fason pou nou dyagnostike, men se fason sa a ki pi sur. E li enpòtan tou pou n konnen ke mikwofilè yo, lè yo pase nan toran sangen an, yo gen tandans fè sa nan nwit. Se pou sa, li toujou bon, oubyen lè n ap fè dyagnostik la, nou pran san pasyan an de apati de 10 è di swa, ant 10 è di swa e 2 è di maten. Paske li sur ke mikwofilè yo se nan epòk sa a, se nan moman sa a de la jounen ke yo plis prezan nan òganis moun nan, nan toran sangen an. Kòman ou ka trete filaryoz? Si ou pa yon medsen, yon enfimyè, ou ou pa nan pyès domèn de la sante, mwen konseye w si w ta santi youn nan sentòm sa yo, ale vizite yon medsen. Ale konsilte yon medsen, paske ou pa t ap vle pou kòmanse pran yon seri de medikaman ki pa ap ale avèk ou, ou ankò ki ka pòte w prejidis pi devan. Donk medsen an, se li menm k ap toujou gen mo final a kòman pou w trete apati de ki medikaman ou te konn pran ou apati de yon seri de tès ke li pral fè pou ou. A nou menm pwofesyonèl de la sante, m ap kite yon tablo pou nou kote nou gen tout altènativ de tretman ke OMS aksepte kont filaryoz. Le traitement de la filariose se fait à partir d'anthelmintiques qui normalement sont des anti, bon, ce sont des antiparasitaires qui nous aident à diminuer ou éliminer la charge parasitaire. Donc, notre traitement d'élection, c'est la DEC, la diéthylcarbamazine, qui est bien entendu un anthelminthique, qui agit beaucoup plus sur les macrofilaires que sur les microfilaires, excusez-moi, que sur les macrofilaires. Et, mais comme c'est qu'en médecine, deux et deux ne font pas toujours quatre, on a toujours des cas différents, avec des patients qui viennent avec des cas différents. On a essayé de choisir quelques cas qui peuvent apparaître ou qui ont apparu assez souvent et quelles sont les alternatives que nous avons pour ces cas-là. Et pour les patients avec une charge parasitaire élevée, donc on va vous rapporter au laboratoire que le patient, il présente une charge élevée, ok, on propose généralement un traitement sur une période de 14 jours où le patient commencera avec un dosage, un bas dosage, et ça va augmenter au fur et à mesure. Donc, au premier jour, pour ce patient-là, on utilisera 50 mg et au deuxième jour, on lui donnera 50 mg trois fois par jour, soit chaque 8 heures de temps. Au troisième jour, 100 mg chaque 8 heures de temps. Et du quatrième au 14e jour, à ce patient, on devra lui calculer le dosage, soit 6 mg par kilogramme de poids, et on lui donnera une fois par jour. Maintenant, pour les patients avec des symptômes très graves, on va dire, on va préférer une bithérapie pour eux. Donc, on va toujours avec la DEC, qui est le diéthylcarbamazine, et on lui donne la DEC, 6 mg par kilogramme de poids, plus la doxycycline. Donc, on va lui ajouter de la doxycycline de 100 à 200 mg par jour. Et ce traitement, nous l'appliquerons sur une période de 4 à 6 semaines, dépendamment de comment est-ce que le patient vit le traitement. Pour les patients des pays endémiques, comme les pays de l'Afrique subsaharienne, les pays du sud-est asiatique, les pays du subcontinent indien, ou encore quelques îles du Pacifique, ou quelques pays de l'Amérique latine, exemple Haïti, on recommande une dose unique de DEC, 6 mg par kilogramme de poids par jour. Et alors ce traitement, on pourra le lui donner tous les 6 mois ou tous les 12 mois, dépendamment de comment est-ce que le patient reçoit le traitement, comment l'organisme reçoit le traitement. Pour les patients des zones endémiques, et ces patients également ne présentent pas de co-infection avec d'autres groupes et de la même superfamille des Filarioidés, comme on a dit tantôt. Et ces patients n'ont pas également une symptomatologie grave. On propose une dose unique de DEC, et 6 mg par kilogramme de poids, et voilà, plus albendazole qui est également un anthelminthique et de 400 mg. Et pour les patients qui ne sont pas de zone endémique, qui ne présentent pas, alors qui présentent des co-infections et qui ont une symptomatologie grave, pour ces patients-là, on propose une dose unique avec ivermectine, qui est également un anthelminthique, et de 150 à 200 microgrammes par kilogramme de poids, plus albendazole de 400 mg. Prévention. Si pa gen marengwen, p ap gen filaryoz, piske se sèl vektè ki transmèt filaryoz. Donk, kòman pou n fè pou nou prevni maladi sa? Diminution de production de moustiques. Utilisation de moustiquaires, utilisation de crème pour repousser les moustiques, elatriye. Si nou te renmen videyo sa, mwen envite nou like l, pataje l epi fè kòmantè anba, ou ka poze kesyon, ou ka tag zanmi w, m ap toujou fè anpil efò pou nou reponn a tout kòmantè yo. Merci beaucoup, à la prochaine. Visitez nous sur le www.masantedabord.com. Suivez-nous aussi sur Facebook, Twitter et Instagram.